Ah, la team YouTube, mwen back, ok, dezole. Paske m panse dènye videyo mwen te fè a, se te lè mwen te mennen manman m manje nan restoran. I'm so sorry pou absans mwen, ok? M espere nou padone m. So, maten an la, mwen te leve a midi, mwen te tou fatige, but fò m te leve pou m jere kèk bagay. N ap konprann tout bagay nan videyo a, right? So, se konsa mwen te leve, mwen te tcheke mail mwen, mwen te gen yon tòl pou m te peye, mwen peye li. Epi mwen te tou pran medikaman mwen yo, paske nou konnen mwen se yon moun malad, mwen genyen fibwom. So, jiska prezan mwen sou trètman. Lè m fin pran medikaman m nan, mwen netwaye tab la, of course, paske ou konnen, ou pa fin manje yon kote epi ou pa clean pa dèyè l, right, sa fè sans. So, mwen te achte kèk bagay sou Shein, mwen te resevwa yon premye package, ok, mwen achte 3 mayo size XL, yo vrèman pa mal, ok, nou konnen ak fibwom mwen an, vant mwen ka gonfle, mwen ka pran pwa, so, li vrèman pa evidan. And mwen gen bon nouvèl pou nou, ok, mwen ouvè biznis mwen, ok, mwen gen website mwen ki se luxiscents.com, ok, mwen vann pafen an detay e an gwo, so, si w bezwen achte, ekri mwen nan espas kòmantè a, oubyen ekri m sou TikTok, Luxiscents Fragrance, oubyen sou Instagram, Luxiscents, ok. So, la, mwen t ap prepare echantiyon pou biznis mwen an, e pa mwen menm sèl k ap vann, mwen gen yon ekip avè m. Ok. Tout sa yo, se stickers mwen pral mete sou echantiyon yo, right? Sa yo se echantiyon, yo sanble a sa. Yo tou piti, ok? That's pretty, like, I love this. Like, nou konnen mwen, mwen renmen bagay ki diskrè, bagay ki simple. So, yeah. Fò bagay yo sanble avè m, you know? So, m pral travay a 9 è. Donk, kounya li 4 è 18. Fòk a 6 è, m gentan fè echantiyon, m gentan prepare kèk oil perfume mete la. Paske m gen moun ki di m y ap achte pou weekend nan. So, fò m gentan prepare depi kounya paske jedi, vandredi, samdi, nan aswè, m p ap la, m ap disponib nan maten. Nan maten, m ap dòmi, like, ant, m ka di ant 6 è, 11 è, ant 6 è e 11 è, m ap dòmi. So, e apre sa, fò m prepare m pou m al travay. So, le temps court, le temps presse. So, ti tan m gen la, li 4 è 19, m ap pwofite jere kèk bagay depi kounya, ok? So, let's go. M p ap montre nou tout bagay, but, you know, m ap pataje yon ti kras avè nou. Mwen gen deja ki te fèt. Pran yon bagay konsa. Epi mete ladan. Paske si m al fè espesyalman pou met nan sa yo, e m poko ap fini. So, l ap pi bon si m fè l konsa. Pran sa, boom, boom, epi boom. L ap sanble a sa. Ok. Kounya. M pa sanble a anyen, ok? But, you know, lè mwen lakay mwen, m renmen alèz, m renmen konfòtab, se konsa mwen ye. So, yeah. Pose. M konnen nou ka pale, but men m plis ke pwòp, ok? Men m plis ke pwòp. So that's why m ap fè tout bagay avè men m, ok? Chak lè m fin fè yon bagay, m lave men m, ok? So, premye a sanble a sa. Right. That's so cute. Epi pafen an vrèman, vrèman santi bon. Oh my gosh! That's my creation, you know? So, yeah. Lè moun yo pral mande testè, men testè, ok? Y ap sanble a sa. Lè nou pral resevwa, pa egzanp, si nou achte, like, si nou se yon kliyan ki achte souvan, n ap ka jwenn opòtinite jwenn testè sa yo lè pral gen yon nouvo lwil ki pral soti, ok? M gen 2 lwil la ki gentan prè, ok? But m poko ap vann yo kounya, m konnen, like, yo, se pa bagay timoun. So, yeah. Lè m fini, m ap vin jwenn nou. Sa, se rès bagay mwen achte pou biznis lan. So, mwen achte yon phone case. Like, m pa pèsonalize l avèk non m, but mwen mete non biznis mwen an, and mwen mete Luxessence for your oil, you know. Ah! So, right now, new phone case! Mwen rete zong mwen sèlman pou m fè, m pral, like, but m ap fè yon lòt videyo kote m pral fè zong mwen, oubyen l ap nan videyo sa, m poko konnen. So, m te pwofite pran, sa se yon sweat pou gason, but, you know, byen laj, jan m renmen an. Toujou nan kote gason. Nou konnen rad prèske bout pantalon gason mwen mete. Oh damn, m panse sa transparan. But anyway, se pou m al travay. Bon, se m te dwe pran pi laj, paske m pa ka mete bagay sa pou m al travay. Sa se yon XL, but li size piti. So, by the way, m pran 3. Ok. Ok. Pou m al travay, ok? Pou biznis lan toujou, mwen te achte kèk stickers. You know. Oh, wow! Oh! M pa ka, like, m tèlman fyè de biznis mwen an paske m sonje premye biznis mwen an m te kòmanse a 17 an and m pa t gen tout bagay sa yo. Enfin, se te dropshipping mwen te konn fè, but m pa t rive nan tout etap sa yo. Kounya, like, se enkwayab. M tèlman kontan pou biznis mwen, like, oh my God. Epi sa yo se ti kat, like, pou m remèsye nou, pou m di nou mèsi paske n ap sipòte m pou biznis lan. So, yeah. Oh, sa se yon bikini mwen achte pou m al nan pisin. And that's it. So, yeah. Jan m di nou, premye biznis mwen m te kòmanse la 17 an. Like, m pa t fè anpil tan ladan l paske m pa t lakay mwen, m te ka kèk moun. Enfin, fanmi papa m, sa te mal, sa te fini trè mal, ok? Sa te fini trè mal, so biznis lan li pa t dire lontan. So, kèk mwa apre tou, yo vin mete m deyò. So, pwoblèm vin nan pwoblèm. So, that's why. Epi kounya, like, pou m rive nan nivo sa, so damn. M ka sèlman fyè de tèt mwen, like, pou kote m soti pou m rive jis la. Like, sa se yon moun ki achte yon lwil. So, m ap just mete l ladan, you know. Epi, no, no, no. I can't believe, like, that's for me? That's, nah! M fè wont. Epi apre sa, sa se ti sachè n ap resevwa la. So, m ap mete l ladan. Epi m ap mete yon ti kat pou m di nou thank you paske n ap sipòte m nan biznis lan. Alright? This one. Yeah, you know, you know. Nou pa ka ap sipòte m epi pou m mal fè travay la, right? So, hey, poko, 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 kote telefòn nan? Fò m voye yon foto bay team mwen, you know. Wow. Wow. Non, m ta bliye fè men. Avèk yon moso tape. Non, m fyè de tèt mwen, like, vrèman. Si m ta chita rakonte istwa m, kote m soti, like, damn. By the way, so, yeah, se konsa, like, bagay yo fèt. So, package sa l ap pati vè demen maten, paske se yon moun ki achte sou website lan. So, yeah, lè m tounen travay, m ap fin travay a 9 è, but m ap fin travay a 3 è di maten, pardon. Lè m antre, m ap fin prepare rès kòmand. Gen kote pou ense kò anndan an? Non. Tu vas faire le tour ou bien passer là? Aprè yon semèn stresan e fatigan ak zanmi m yo, nou deside ale nan pisin, ok, pou nou t al relax, pou nou te distrè nou, ok. So, espas lan vrèman gran, gen anpil espas pou timoun jwe, gen anpil espas pou fè foto, videyo, gen kote pou ka manje tou, gen aktivite gonflab, gen kayak. Epi tou, se pandan bèl moman sa a, mwen te tou anonse ti mesye yo ke mwen pral kòmanse biznis mwen. Yo vrèman pa t atann a nouvèl sa. Men yo te kontan pou mwen. Nou konnen lè solèy pral kouche sa vrèman bèl, so nou te pwofite fè anpil foto avèk videyo. Aprè bon nouvèl sa, m ap kite nou al achte sou website mwen an, epi m ap di nou pran swen tèt nou. See you next time!